valè ar ayisyen an chita nan kesyon ke paske ke ar lan se yon ar ayisyen ke li ye. Ar nasyonal. Nasyonal li ye, donk se sa, tu vois. Ou fèt pou, yo fèt pou wè idantite w. Kèlkeswa, si yon ekspozisyon entènasyonal ap fèt, chak moun parèt ak parèt peyi yo, ou pa parèt avèk bagay, yon ekspresyonis kon ekspresyonis alman, yo p ap kwè w. Fò omwen ba la, ou kab, yo kab wè idantite w ladan. Donk, kesyon idantite ayisyen an, li kle, nan penti ayisyen. Wè. Pale m de kritik oubyen ekriven ayisyen, pa egzanp, ke ou panse ki kontribye anpil nan devlopman oubyen nan devlopman ar ayisyen an. De ekriven ayisyen oubyen de kritik. Kiyès ou panse ki vrèman bon? Non, kritik, mwen m pa konn kritik. Sèl kritik m konnen se Philippe Lorbeau. Apre sa, mwen vin, misye Alexis. Gérard Alexis. Se kèk travay misye m li. E jan m wè, lè m fin li bagay misye, m gen enpresyon se Lorbeau k ap pale toujou. Paske gen lè misye se elèv Philippe li ye. Se yo ekri menm jan an fransè, men m pa konnen. Apre sa, mwen menm pou penti, kòm ekriven ki kab enfliyanse yon atis, si atis la li ekriven an byen, se Jacques Stephen Alexis. Si w li Alexis byen, ou gen dwa fè de bon tablo apati de èv Alexis. De sa l ekri sou ar oubyen de woman li yo? Daprè woman li ekri. Ah wi, wi, wi. Ou gen dwa ekri. Wi, paske se menm mouvman negritid la, menm mouvman de kesyon lokal la, nasyonal, tu vois. Yeah. Se sa. Donk kisa, donk ou gen, ou di ou gen bi pou fè lòt tablo toujou, se osi, ki plan w la pou rès karyè w la? Ki jan w ap fè sa la? Se sa k fè m sou 6 mwa la, m pa fè anyen. Se bagay sa m t ap eseye fè eksperyans pou m wè kouman m a chanje. Men m vin wè kantite tablo m gen la, m pa bezwen penn plis tablo. M ap fini sa m gen la. M fini yo, m kòmanse yo, m ta renmen fini yo yon lòt jan. Se sa k pi gran pwoblèm nan. Kisa w ta fè, lè w gade pa egzanp an retrospektiv, e kan tout karyè w, tu vois, kisa w ta fè diferan si w te gen pou rekòmanse okòmansman ankò an tèm de karyè atis, kisa w ta fè diferan? Si pa egzanp, kounye a la ou te gen 15 an, oubyen 16, 17 an, bagay sa ou te fè ap devlope nan ar ayisyen, kisa w ta fè diferaman nan karyè w, avèk aryè panse ou, daprè sa w viv, sa w veki? Pa enkli ar, non? Non, an kesyon atistik an patikilye, wi. Ah, sa m pa konnen, non. Sa k ta ba w plis, kisa k ta ba w plis avantaj pou devlope? Èske w panse, pa egzanp, nan nivo ke w rive la, pa egzanp, ke w reyèlman atenn sa w te vle atenn nan, tu vois, e menm si ou pa gen 20 mil liv ekri sou ou, paske ou reyèlman atis, ou sa w fè a, pèsonn pa konnen w, lè fini ou fè bon bagay. Èske ou gen konfyans nan tèt ou nan sa w fè a, ou bay yon bagay? Yeah. M gen konfyans nan sa m fè a. Men malgre tou, m poko satisfè. M pa konnen si m viv 5 an ankò, si m ka gentan atrape sa m pèdi a. M ta renmen kouwone afè a, paske a la se yon bagay m renmen anpil. Bon, alafen, m pral mouri pou m di, bon, m kontan, sensèman, de jan m ap penn peyi a. Paske m, bagay sa yo m satisfè de yo wi, men pa jan m ta renmen. Kòmanse konsa, mouri konsa, m pa ta renmen l. M ta renmen chanje avan. Men pou sa w ta renmen chanje stil la? Pou sa stil? Men m pase twòp tan sou figiratif la. Ou ta renmen fè yon tip de art abstrè oubyen kwa? Abstrè, m pa konnen, abstrè, kòm m pa vle ekspresyonis. Ekspresyonis la tou, gen twòp ekspresyonis. Ekspresyonis la pou mwen se yon feblès li ye. Nan ki sans? Paske gen, m pa konnen, elèv, premye ekspresyonis yo, premye gran ekspresyonis yo, ki te fonde ekspresyonis yo, yo te bon ekspresyonis. Men kounye a lè w gade yon bann jèn atis, ameriken sitou, k al lekòl isit, ki pase 4 an, bay tout sòti ekspresyonis. M gen enpresyon se, m pa konnen, se pa pwone m ap pwone afè akademi an non. M gen enpresyon se paske yo pa fè desen nòmal, fè tout bagay avèk yo nòmalman ki fè yo sòti konsa. Paske se yon bagay ki vin twò fasil pou voye pwoblèm sou twal la. Paske yo montre w li menm Monky nan televizyon ap voye pent sou twal, epi bèl tablo. Èske ou menm, ou ta renmen fè yon chanjman de stil, fè yon bagay pli abstrè, pli, èske ou ta renmen an menm tan tou kite kesyon de art e sijè ayisyen an dèyè? Èske ou panse se son de tèm ki kenbe w dèyè, ki ap kenbe w an aryè, tu vois, ki fè w pa devlope? Ki jan? Afè sijè ayisyen. Men kanmenm, menm si m ta vin chanje, fò m gen yon bagay kanmenm ki pou idantifye m. Pou idantifye de stil yo. Donk, ou ta renmen kenbe yon aspè ayisyen kanmenm? Ya, yon bagay ayisyen pou idantifye m nan bagay nouvo m ap fè. Keseswa sa l te ye, bagay ekstrè modèn, keseswa sa l ye. Poukisa ou gen, dizon, 30 an e plis isi, tu vois? Poukisa, pou ki rezon ou panse ke ou reyèlman gen yon sèten lyen fèm sa avèk kesyon de nasyonalite ayisyèn nan? Kote, daprè ou menm, kote lyen sa yo soti nan atis ayisyen yo? Men lyen soti nan fanmi m. Sitou, w ap gade nan sèn de povrete, de bagay konsa. Paske m pa leve nan fanmi eze. Manman m se yon moun ki te travay di anpil, bagay sa te konn fè m lapenn. M gen enpresyon se bagay sa yo jiskaprezan fè m ap penn konsa. Oh, manman w te leve nan di? Ya. Se manman m ki fè edikasyon m pratikman. Papa m, apa de edikasyon, lè l te vin kòmanse vin granmoun, li pa t fè sa ankò. Se manman m nan travay ki elve nou. E gen ki sòti ladan yo pwofesè, gen ki sòti doktè. Donk, èske. Bon, mwen menm se mwen yo te di k ap sot vagabon an, paske se sa m te chwazi. Men èske pou ensi dire, pa egzanp, gen mesye ki soti, pa egzanp, nan yon sitiyasyon ekonomik pli eze, èske pou ensi dire ke yo menm yo pa t, nan sans yo pa fè ar ayisyen nan pwofondè yo pou fè l la, paske yo pa t gen, yo pa t sibi soufrans ayisyen, èske. Enben, mwen menm, m pa konnen. Tout atis m konnen yo, se atis w ap pale, w t ap pale de negritid, tout atis sa yo, se pa atis ki sòti, ki te elve nan fanmi eze. Tout moun sa yo leve nan di. Laza, de Seldon, nan di. Donk, nan sans sa, Lucien Price, pa egzanp, oubyen, li pa, Ar misye an pa osi ayisyen nan sans, pou mete l yon fason senp konsa. Kiyès w ap pale? Yon nèg tankou Lucien Price konsa, pa egzanp, oubyen yon nèg tankou. Non, Price li menm, Price pa te, Price te eze. Li te, wi, wi, wi. Men misye li menm plis. Men èske pou sèt rezon li fè yon ar ki mwens ayisyen nan sans, paske ou di se soufrans lan ki pwone w. Non, men sa se opinyon pa m, m pa konnen. Non, wi. Pou misye li menm. Wi. Men Price pa. Price se desen sèlman li konn fè. Wi. Men desen Price yo te bay pèp toujou. Malgre misye te leve nan yon fanmi boujwa, men misye se bay pèp li te konn desine. Pou mwen desen, pou misye konn desen kanaval yo wi nan liv la. Yeah. Men misye te a Paris. Wi, misye te a Paris. Se a Paris li mouri. Price? Wi, misye ap mouri an Ayiti, dapre sa lè bout jan li vle an. Misye fè nenpòt bagay. Yeah. Se Price, mwen kwè sa wi. Dapre sa lè. Mwen konfonn misye avèk atis ayisyen ki te penn kouwè Picasso a. Oh, Pinchinat. Pinchinat. Pinchinat, non, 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 Pinchinat, yeah, wi. Yeah, Pinchinat, misye tiye tèt li. Ban m yon lòt kesyon ankò pou mwen fini. Èske, dapre ou menm, Daprè ou menm, kiyès, nou toujou konnen nan milye ayisyen an, gon kesyon de art primitif oubyen art swadizan sofistike oubyen art mesye ki fè art nan stil ewopeyen, bagay sa, tu vois. E daprè ou menm, èske ou prete, èske ou bay divèjans sa ankenn valè oubyen kijan ke ou, ki sòt de valè ke ou bay art primitif lan vizavi art swadizan sofistike an, pa egzanp? Èske gen youn ki siperyè a lòt oubyen kwa? Mwen, pou mwen menm, art primitif la se li menm ki prensipal art nou. Se li menm, se apati li nou derape. Se art primitif la ki vin ba nou lekòl avanse a, ki vin ba nou gwo atis apre. Men avan se primitif nou te genyen. Donk, ou panse ke atis sofistike yo, pa egzanp, tankou mesye Lazarre oubyen Depas, tu vois, oubyen menm, ou panse nou depase an tèm mesye primitif yo? Non, m pa janm panse sa. Oubyen, hein? M pa janm panse sa. Se yon kesyon de depase. Non, Lazarre pa janm met nan tèt li depase primitif yo. E menm Cédor, ke Cédor te primitif, menm Cédor ki vin pent avanse, ki vin pent modèn nan, li pa janm met nan tèt li depase primitif la. Misye vin panse se yon step an avan l fè. Paske l vle sòti ladan l. Non, wi, non, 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 si pa egzanp, Exedore li se yon step an avan ke l fè, paske si w te primitif, lè w pral fè yon lòt art, se yon pa an avan ke w fè, donk nesesèman, donk se yon bagay ki pi evolye. Li pi evolye. Pou li menm, li pi evolye. Li pi evolye, se sa m vle di, wi. Pa nesesèman, nou pa ka di siperyè, men an jeneral, nou panse li pi evolye. Non, men pa janm panse ke l siperyè, li siperyè, paske li pi evolye, men pa pi siperyè. Pa janm panse sa. Pa janm panse sa. Senpris solèy ap leve kounye a. M te konn al lakay Senpris tout dimanch maten. Senpris te konn pase mizè avèk atis yo. Ki jan? Se atis te konn ap di misye se madigra, se tenten l ap fè. Men ki atis ap di sa? Atis sofistike yo? Atis ki te byen misye, ap dekouraje misye. Lòt primitif yo oubyen lòt? Lòt primitif yo. Ap di misye pa anyen l ap fè la, men gade Senpris kounye a. Kounye a misye fin mouri. Men depi avan Senpris mouri, te kòmanse ap fè kòb nan penti. Men lè w gade bagay misye, si yon moun pa konnen fò ta kwè se tenten l ap fè. Men misye gen yon seri de bagay li te konn mete akote de bagay sa yo, misye di si li pa reve, li pa penn. Yon nèg ki te kwè nan vodou, nan tout bagay sa yo. Bon, mwen gen yon lòt kesyon. Kisa w panse, pa egzanp, yon pent tankou Lazarre bay nan penti oubyen bay kiltirèlman, ke pa egzanp yon pent tankou Bigot pa bay? Ki diferans ou wè? Kisa Bigot bay ke Lazarre pa bay? Kisa Lazarre bay ke Bigot pa bay? An tèm de kontribisyon yo, artistikman, filozofikman oubyen? Non, yo chak bay nan jan pa yo. Bigot, nan pent primitif, Bigot fòme yon bann moun. Lazarre menm jan tou. Lazarre jiskisi, Lazarre ap fòme moun toujou. Se menm la nan New York la, misye te gen lekòl pou l ap bay leson penti, pou fòme yon bann timoun. Menm si timoun sa yo pa kontinye penn, men kanmenm li fòme lekòl. Men gen de atis ki pa fè anyen, ki ka penn tout vi yo, ki pa janm gen yon elèv, ki pa janm aksepte pèsonn nan estidyo yo, oubyen ki pa janm penn nan estidyo ansanm. Mwen menm se yon bagay m fè anpil, m penn nan estidyo Néhémie Jean, m penn nan estidyo Cédor, m penn nan estidyo Dorcély, m penn nan estidyo Lazarre avèk li. Nou penn ansanm. Bon, bagay sa yo bon nan fòmasyon atistik. Èske w panse tou, pa egzanp, yon atis, pa egzanp, gen dwa, pa egzanp, m toujou panse, pa egzanp, yon atis gen la modèn la, dizon, ou gen la se yon pent e w ap fè bagay, kòman di, konseptyèl, tu vois, e w ap fè yon art konplètman avant-garde, tu vois. E m gen tandans a panse ke, pa egzanp, an menm tan tou, menm si se yon bagay kibis, yon bagay ekspresyis, ke mouvman primitif la rete la toujou. Nan sen sa w ap fè a. Of course. Tu vois, èske se konsa w wè sa tou menm nan milye a? Yeah. Ou wè, Engels, bon, gen bagay m wè ki bagay pa m wè, gen bagay madanm m wè ki pi primitivist ladan l. E se sa art la. Paske se yon bagay ou t ap konsevwa bagay, kòman, m pa konnen, kon bagay ou etidye w ap mete, li pa t ap art. Se sa m renmen nan, m al nan estidyo misye, se sa m renmen nan èv li. Se sa m renmen nan èv ou tou. M te wè nan dènye bagay Anthony Teleba. Bagay se pa bagay ou chita ou ekri bagay anpil fin w ap konsevwa sou yon twal oubyen sou yon whiteboard. Se bagay ou mete w, bagay yo sòti, yo sòti kouman, enstantaneman konsa. Se sa art la. Donk yon bagay soti, yon bagay de emosyon, yon bagay soti nan kè, yon bagay soti lwen, lwen nan zantray ou. Yeah. Se sa m konsidere kòm art. Men tout, m pa konnen. Se sa fè m panse tout art ayisyen, fò gen yon bagay, yon bagay ki montre ki sa ayisyen ye. Yon bagay primitif. Primitif, yeah. Fò gen yon sòs de primitivis ladan l. Ebyen. Paske m ap gade, sa m ap di w, m gade bagay misye, gen de bagay m wè misye enkli nan tablo m. Se bagay m pa t ap janm vini ban ide pou m fè. M pa konnen m di misye sa. M pa konn si se yon bagay se li menm ki vin avèk, ki jwenn li, e byen konpliman, paske se yon pakèt afè. Men si se yon bagay ou vle wè yon kote, li gen dwa fè rechèch sou li tou. Men, bagay misye yo bon tou. Sa m ap di w, m pa gen okenn pwoblèm avèk ni primitif, ni modèn, kèlkeswa non yo ba li. M renmen art, period. Men m pa pral kanpe nan mize la modèn pou m gade yon twal blanch Nèg la fini pou mesaje devan l, pou Endye Wawal. Mwen wè Filip, mwen wè Filip kanpe devan twal Endye Wawal, misye, yon twal blanch, epi m mande Filip, sa w ap gade la, paske mwen jiska prezan m pa wè anyen. Misye pa reponn mwen, l ale. Men se yon twal blanch m wè misye siyen non anba l. Endye Wawal? Yeah. Misye te gen plizyè konsa, li gen yon wouj nèt, men wouj la plizoumwen te, ou te wè ti chanjman nan koulè bagay sa yo, wè. Men blan, se blan, mwen m pa konn. Donk, ou pa renmen kesyon abstraksyon konplèt la? Non, pa abstraksyon konplèt, tu vois. Ki nye sijè, ki nye, tu vois. Bagay sa yo. M pa renmen l. An tèm de kontribisyon, pa egzanp, nèg tankou Ramponneau, pa egzanp, ki kontribisyon ou wè Ramponneau konsa bay nan ar ayisyen tou? Tu vois, Ramponneau. Yeah, Ramponneau bay yon pakèt kontribisyon nan ar ayisyen. Sa fè jiska prezan tout atis rekonèt. Se tout ti elèv k ap etidye ann Ayiti yo, tout se Ramponneau ki desine yo. M pa konn si ou fè klas nimewo 1, menm si ou pa fè klas nimewo 1. Non, m konn wè, m konn wè, m konn wè. Fè klas nimewo 1 ann Ayiti. Ah wi, dakò. Te konn wè ti liv sa yo, ti liv Ayiti, istwa d'Ayiti, jeyografi. Yeah. Tout bagay sa yo, se Ramponneau ki te fè yo. Se sa k fè, m pa vle pale de penti devan Ramponneau. Ramponneau se ilistratè li. Misye pa atis pent. Yeah. Men misye pa janm di w li pa atis pent. Malgre pafwa, pa egzanp, ar se yon bagay ki reyèlman trèt. Ou gen la, pa egzanp, ap fè desen achitekti la, oubyen ap fè desen ilistrasyon. Lè fini, a yon sèten tan, yo vin remake ke sa, li gen plis valè kòm desen ilistrasyon ke penti oubyen, tu vois, se yon bagay ki trèt. Ramponneau gen kèk, misye gen kèk ti tablo l penn. Misye pa t penn plis pase sa. Misye gen kèk tablo l penn, mete koulè sou yo. Misye pa t plis penn pase sa. Paske lè misye wè de penn atis pent kwè Pétion Sapin, moun sa yo ap penn, li te oblije penn. Misye kòm, se te yon anplwaye ameriken li te ye ann Ayiti nan, kòman te rele konpayi sa a? Se t ap. JB Damier? JB Damier? Mesye ki travay la, Lazarre, Néhémie Jean, li te travay nan konpayi. Yon konpayi amerikèn? Yon konpayi amerikèn. Ki te fè kisa? Li te konn fè desen, bagay sa yo. Bagay pou enjenyè, bagay sa yo? Edgar François te travay la tou. Ah. M konnen Edgar François, li te gen yon branch swa Jakmèl tou, yon bagay konsa tou, branch la. M pa konnen. M pa kab sonje non bagay la, men bagay la. Se yon bagay print, yon bagay de printing. Printing, tout bagay sa yo. Audiovisuel. Ah, ok, ok, ok. Yeah. Bagay sa an Ayiti, tout mesye sa yo te travay ladan l. Se yon konpayi audiovisuel, bagay sa yo. Konpayi audiovisuel li te ye, men se te m kwè se ameriken ki te bay, ki te swa bay gouvènman ayisyen, men se. Se sa, ki djòb konpayi, ki sa konpayi te konn fè an Ayiti? Men bagay sa yo pou. Liv. Liv, pou enprime liv, fè desen pou liv, tout bagay sa yo, se menm bagay sa yo ke anplwaye. Lè misye rantre isit, misye vin travay pou yon konpayi liv ankò. Se Macmillan, yon bagay konsa. Non? Pa Macmillan? Pa Macmillan. Macmillan, kwè se an Angletè. Yeah, yeah, yeah. M sonje non, m sonje, m konn sa w pale a. Yon lòt gran konpayi liv, hein. Yon gwo konpayi. M regrèt kounye a, bon kounye a m pa t sipoze la Ozetazini, m te konprann lè m t ap retire a 62 zan, m kòmanse achte materyèl pou reliv sitou. M di m ta pral ouvri yon atelye ann Ayiti pou m fòme de jèn Ayisyen nan reliv. Wi, wi, paske m aprann yon bann bagay isit nan reliv. Wi, yeah, egzakteman. Se domaj pou w pa ka transmèt bagay sa yo ba lòt moun. Yeah. M fòme Ayiti. Konbyen tan w fè nan djòb reliure lan, reliure? Konbyen tan w fè ladan l? Isit? Wi, nan New York. Tout, depi m antre New York. Wow, donk 30 an, 30 an. M fè 30 an, ben, m fè plis, m fè 20, 28 an paske mwen retire lè li. M retire a 62 zan. Bon, avan sa m pase 12 an nan enprimri deta, se sa m t ap fè. Men se tout vid. Wow. Men, lè m antre isit, sa m te konprann m t ap fè reyinyon ann Ayiti, pa t ap fè anyen. Lè m antre isit, kalite bèl gwo machin m ap jwenn, machin yo eksesivman chè. Se t ap pi gwo pwoblèm la pou m al ann Ayiti, pou m pa ta jwenn èd pou m fè yon bagay konsa. Èske ou gen entansyon tounen ann Ayiti toujou pou jis kounye a? Ou gen entansyon tounen ann Ayiti? Non. M te konn te ann Ayiti, dènyèman yo vann li pou mwen, bon, m di that's it. Tè sa se pou m t al abite ann Ayiti. Paske Lazarre te tounen ann Ayiti menm. Lazarre te tounen ann Ayiti. Jakmèl. Se Jakmèl, hein? Sa se enteresan, hein? Yeah. Antouka, mèsi pou entèvyou an, epi n ap fè lòt ankò pi devan. E mwen remèsye w. Ou di.